Bonjou lemond, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a nou antre lakay ou pou pote yon ti videyo ki trè enteresan pou ou. Kisa l ye? Jis mete w nan plas pandan w ap viv an koup ansanm avèk madanm ou. Pandan w sòti, ou gen ide antre lakay lan, epi w ap fè yon ti refleksyon, ou di, jodi a se yon bon jou pou m ta fè madanm mwen yon sipriz. Ou konnen fi renmen sipriz, yo renmen ti kado. M ta pote yon kado pou madanm mwen. Epi ou pase, ou achte kado a vrèman pou pote pou madanm ou, pou fè l yon sipriz. Epi pandan w pral antre lakay lan, bon, kisa w pral? Si w te nan pozisyon an, di m, kòman w t ap reyaji? Kòman w t ap santi? Jis gade l avè m. Gade l avè m. Wè, m pa rekonèt nan, wè, òtchent nèg ganize ye. Mwen nèg ganize m ye tou. Mwen, m te vini la, e pa anyen m vin fè non. M vin la, m rete, e pa anyen m vin fè non mwen. Bon, ou pa anyen vin fè, ou vin ou toutouni sou kabann kay nèg la, ou pa respekte kay nèg la. M te benyen, m ap benyen, m benyen, m benyen. An ki kondisyon ou vin anndan kay nèg la la? Bon, enben nou pa mande m pawòl, nou, m ka pale mesye. E nan travay m soti. Òtchent nèg, m rekonèt òtchent, tout nèg chil yo nèg anm yo ye. Men si òtchent ap vin pran m nan touk sa, mwen vin gade, lè fini, m pa t rekonèt nan zòn nan, m just desann nan zòn nan la, m vini. Pandan m vini nan zòn nan, e pa enkrè m vini nan zòn nan. M pa t konn anyen la. Pandan m vini la, m rete, m vini la. E pa depale m ap depale non. Kenbe, kenbe mesye, m rale. Kenbe mesye, pa m, m, m. Ou sot wè sa k fèt la? Antouka, m pa gen dwa pou m opine non, e m pa plase pou m opine. M ka jis bay yon avi. Yon jènjan vre mesye, men fè jènjan an ak yon limit. Fè l ak yon limit. Respekte andwa mesye yo, respekte kay yon moun, respekte kabann yo. Ou mèt ap vòlè, jou pou yo kenbe w la, y ap kenbe w. E w wè kòman zye misye kale? Sa k pi bèl nan istwa a, misye ap depale, l ap di se pa depale l ap depale. Antouka, m pa la pou m opine, jis kite kòmantè pa w. Kite opinyon pa w atravè yon kòmantè. Si w te nan plas la, kòman w t ap reyaji? Sèlman, m pa plase pou m opine, m jis bay avi pa m. Jènjan sipoze fèt ak yon limit. Jis respekte kay moun, respekte kabann moun. Ti gason pa vòlè. Al fè l yon lòt kote. Gad jan yo kenbe w, yo kale. W ap depale epi tout ap depale. Antouka, m ap tann opinyon nou atravè yon kòmantè anba videyo a.